mwen te pale nou de Boeing, m te pale nou de Airbus, m te pale nou de Embraer, ki se de fabrikan d'avyon, d'avyon de lin. Lè n ap pale de avyon de lin, byen si, n ap pale de avyon, de avyasyon sivil. E dènye tan sa yo, anpil nan nou byen si ki sur lentènèt, anpil nan nou byen si ki ap swiv, n ap wè ke Boeing, konpani Boeing sitou, ap viv de moman difisil. Lè n di Boeing ap viv de moman difisil, sa vle di ke Boeing li nan yon sitiyasyon tèt anba. Sa vle di ke Boeing an swa ap mal pase, pandan ke Airbus ap monte. Sitou, sitou, avèk aparisyon de Boeing 737 Max. Boeing 737 la, se yon avyon ki genyen plis ke 40 an depi ke li vini. Sa vle di se yon vye avyon. Depi yo te envante avyon sa. Men pa kont, Boeing li menm, chak ane, chak tan k vini, Boeing ap renouvle tèt li. Boeing, byen si, ap travay pou l pote, m pa konnen, l ap vini avèk de nouvèl teknoloji, l ap vini avèk de nouvo avyon. E nan nouvo avyon sa yo ke Boeing vini, Boeing ap pote anpil chanjman. Pa egzanp, si w pran Boeing 737 Max la, ki bay anpil pwoblèm, sitou, sitou avèk le fenomèn ACARS la, avèk anpil lòt teknoloji ke Boeing vini avè l. Eskize nou, nou ap kontinye avèk sijè a, kote ke nou t ap pale de Boeing, nou t ap pale de Airbus. Byen si, Boeing, sitou avèk envansyon de Boeing 737 Max la, m ta di nou ki se yon avyon nouvo. Byen si ki se yon vye avyon, paske Boeing 737 la, se yon avyon ki gen plis ke 40 an sou mache a. Sa vle di se yon avyon ki pote dè e dè milya de moun deja. E anpil fwa, gen anpil nan nou menm, sitou ki kapab ap gade m la, ki soti Ayiti, k ale Lèzetazini Damerik, dèzetazini Damerik ki ale an Ayiti, oubyen ki ale Brezil, Chili, se yon Boeing 737 nou monte. Koulye a sa pral mande, ki Boeing 737 nou monte? Èske se yon Boeing 737-700, èske se yon Boeing 737-800, eksetera. Èske se yon Boeing 737 Max, sitou, sitou avyon sa k fè yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt pale de li. Ebyen, wi, se youn nan avyon, se yon vye avyon pandan ke se yon nouvo avyon. Sa vle di kisa? Se yon vye avyon pandan ke se yon vye avyon, sa vle di yon ansyen modèl, ke chak tan ki pase, yo, n ap pale de Boeing, ki se yon konpani amerikèn, ebyen, yo aktyalize nouvo, vye avyon sa. Sa vle di, yo modènize l, yo vini avèk sa yo rele de sou modèl. Ok, anpil moun ki ap swiv entènèt la, petèt kapab genyen tandans pou yo pale de chute de Boeing. Èske n ka pale de chute de Boeing? Jan m te pale nou dènyeman, nan live ki te fèt dènyeman, ke Boeing se yon konpayi amerikèn ki, byen si, nan dènye tan sa yo, prezante de bavures. Lè n ap pale de bavures ke Boeing prezante, n ap pale ke Boeing genyen de ensidan ki prezante nan avyon l yo. Nan avyon l yo nan ki sans? Pa egzanp, tou resamman, sa genyen kèlke zè, te genyen yon Boeing 737 ki t ap asire yon lyezon ant Lafrans e Lagrès, ki ta pral, ki kote ki t ap pote de timoun, ebyen timoun sa yo, pandan ke Boeing nan rive dan lè, timoun sa yo ta pral viv yon movèz eksperyans. Yon movèz eksperyans nan ki sans? Se ke avyon an, pilòt la ta pral kominike avèk kabin nan, jan m te di n dènyeman nan premye live ke m te fè, m t ap pale nou de aeronotik. Pilòt la gen responsabilite, le commandant de bord, paske avyon an, anpil fwa se 2 pilòt ke l genyen, youn adwat, youn agoch, le commandant de bord, moun ki responsab vwayaj la, ebyen, l ap genyen pou l kominike w tout sa k ap pase nan vòl la. Sa ka rive gon motè, gon motè avyon ki kanpe anlè a. Ou imajine yon motè kanpe, kounye a ou pral mande èske ou pral mouri? Ebyen, pilòt la gen le devwa pou l di w wi ke motè a li menm li sispann fonksyone. Men kisa nou pral fè, nou pral fè sa yo rele yon aterisaj fòse oubyen yon aterisaj dirjans. Pilòt la gen le devwa pou l di w sa yo. Bon, brèf. Pou timoun sa yo, pilòt la te kominike yo ke y ap retounen, y ap retounen a Orly, an Frans, paske avyon an gon pwoblèm. Kisa k rive? Se cockpit la ki li menm gen de fissures ladan l. Se te yon avyon Boeing. San konte, tou dènyeman la, yon avyon Boeing gon pòt ki te rache. E n sonje, m kwè ke plizoumwen nou sonje videyo sa ke m te fè, m kwè se te yon live kote ke m t ap pale de politik, men m te pran le swen pou m te pale tou de le pastè Grégory. Pastè Grégory Toussaint, m kwè e konsa pastè sa rele, hein, Bishop, Bishop Grégory, ki Ozetazini, li t ap eksplike nou difikilte li te rejwenn avèk yon avyon, kote pòt avyon an te ouvri, eksetera. Nou menm, kòm de moun ki gen de konesans avanse, konsiltan aewonotik, nou te di pastè Grégory, li manti tankou chen. Paske, li t ap vrèman, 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 vrèman difisil sa l di a pou l te fèt. E pa t gen okenn medya ki te pale de sa. Aprè pastè Grégory ki te vini, ki te vin pale de li, pa t gen okenn medya ki te pale de li. Sa vle di, bon, nou kenbe, nou kenbe tout sa n te di yo, malgre ke, par la suite, avèk avyon sa a ki te gen pòt li ki te rache a anviwon 4000 mèt daltitid, ta pral vin demanti nou tou, kèlke pa. Paske avyon an pa t depresirize, e de la etan, yo ta pral desann avyon an, e apa yon moun ki te gen chemiz li ki te anvole dan lè, pa t genyen gran pwoblèm, pa t gen gran pwoblèm ki te pase. Nòmalman, nòmalman, vrèman eskize nou, Boeing, an sè dènye tan, l ap sibi de chòk, l ap sibi de pwoblèm. E pwoblèm sa yo ke Boeing ap sibi a, yo de pli zan pli difisil. E sa pral vin mete Airbus, ki se prensipal konkiran li. Nou te pale nou de Airbus, nou te pale de konpanyi europeyèn dènyèman. Ebyen Airbus, de jou an jou ap pran le desi sou Boeing. Anpil fwa, gen anpil moun, gen anpil konesè an aewonotik ki gen tandans a plase Boeing kòm dezyèm apre Airbus. Pa kont, Boeing gen plis tan sou mache a. E Boeing tou, konpanyi amerikèn sa, li genyen yon istwa, li gen yon lon pakou. Èske se jis pou nou plase Airbus devan li kòm konpanyi aewonotik? Nan dènye tan sa yo, jan m sot di nou li an, gen anpil avyon Boeing ki gen anpil pwoblèm e n rive nan yon sitiyasyon kote ke gen anpil moun, anpil konesè, anpil moun, e sa k fè tou, m ap toujou envite nou, si nou vle, si sa atire atansyon nou, sitou, sitou nou menm ki toujou ap vwayaje, byen si, pou n tande m, paske m ap toujou pote aktyalizasyon pou nou, sou sa k gen a wè avèk ayewonotik. Dan le tan, nan moman sa k ap pase Boeing nan moman li te rive Airbus. Sa vle di, anpil moun lè y ap vwayaje, yo toujou gen tandans kestyone, èske se yon avyon Boeing ki pral pote yo, èske oubyen èske se yon avyon Airbus. Sa te pase avèk Airbus dan le tan, sitou, sitou aprè le vòl AF 447 ki t ap asire lyezon ant Rio de Janeiro o Brezil e Paris ki te li menm te gen yon santèn de moun ki te mouri aprè avyon sa te fin fè crash. Ebyen jodi a la Boeing rive nan sitiyasyon se kòmsi gen anpil moun ki gen tandans kestyone èske se Airbus k ap pote yo, èske se Boeing k ap pote yo. Poukisa? Paske Boeing ap viv yon sitiyasyon difisil. Dènye tan sa yo, gen anpil avyon de Boeing, sitou, sitou avèk Boeing 737 Max la, jan m sot di nou yan, ki sibi anpil, anpil, ki sibi anpil pwoblèm, de grav pwoblèm. De grav pwoblèm, pa egzanp, gen pòt ki rache, kote ke, pa egzanp, m sot eksplike nou, yon avyon Boeing, sa gen kèlke zè, genyen e kokpit la ki fisire, sa vle di kokpit la fann, li gen yon tras ladan l, kòmkwa ke ba yo fann kote pilòt yo chita pou yo gouvène avyon an, sa vle di l fann, li kase. E sitiyasyon an difisil pou Boeing, men èske sa di ke avyon Boeing yo, yo pa sur? Wi, wi, Boeing viktim dènye tan sa yo de anpil ensidan. Men non e non, avyon Boeing yo, yo pap desann. Boeing son konpayi ki genyen dè dizèn dane ke l ap pwodui avyon. Sèt, ka toujou gen dè ensidan. Men ensidan sa yo pa vle di ke avyon Boeing pa sur. Se vre, la FAA, sitou, FAA ki sa li ye? Se Federal Aviation Administration. Se yon, bann di, se, èske n ka di se ekivalan OFNAC an Ayiti? Bon, kòm nou pa pwodui avyon an Ayiti, OFNAC, ann oze di, ki se Ofis Nasyonal, m pa menm sonje, m pa sonje byen definisyon OFNAC la non, Ofis Nasyonal de Lavyasyon, eksetera, m pa sonje, m pa vrèman sonje definisyon egzat la. Men an Ayiti nou gen OFNAC ki li menm asire li de regilarizasyon tout avyon k ap vole sou teritwa la. Gen FAA Ozetazini, kisa yo menm yo responsab? Yo responsab ke tout avyon k ap vole sou teritwa la, ke avyon an se yon avyon ki sur, se yon avyon ki secure, sa vle di tout moun nan teritwa yo a, k ap vwayaje an avyon sa. Èske OFNAC vrèman gen kapasite sa a? Èske OFNAC vrèman, an Ayiti, genyen kapasite pou l kontwole, n ap salye zanmi n Nito, n ap salye Lucien Chery, ki anba live la, epi Ayiti Thomas Payen, Gary Payen, nou salye w, nou salye tout lòt moun ki anba live la, e konseye nou tou, Diego Lamothe, nou salye w tou, ki anba live la. Èske OFNAC genyen ase de kapasite pou l kontwole tout avyon k ap vole sou teritwa la, pou n ta di OFNAC ap fèmen espas ayeryen nou an Ayiti pou lòt avyon pa desann? Èske OFNAC gen posiblite sa a? Bon, brèf, anvan nou retounen sou OFNAC la, m panse mwen gen pou m envestige plis e m gen pou m vin retounen pale n de OFNAC ki responsab avyasyon sivil an Ayiti, sitou. E FAA, li menm, li ta pral vin retire, an di pouvwa ke l genyen pou l enspeksyone avyon, sitou, sitou, avyon Boeing 737 Max yo, ebyen li ta pral vin delege tout pouvwa sa yo bay de anplwaye de Boeing. Yon, ann di Boeing genyen yon selil ki jis responsab sa sèlman. Sa vle di kounye a, FAA ki son biwo leta, son enstans leta, son enstans etatik, ebyen l vin bay Boeing ni. Sa vle di yo delege se pouvwa a Boeing. Sa vle di Boeing non sèlman jij, non sèlman pati, men l pral vin jij tou alafen, paske FAA son jij ke l ye. Sa vle di ou gon nouvo avyon, Boeing li konstwi avyon. Ou gon nouvo avyon ki sòti, yn fwa nouvo avyon an sòti, fòk gen yon enstans piblik ki verifye èske avyon sa reponn avèk tout nòm pou l reponn yo avan li monte. Paske yon avyon, n ap raple nou sa, ke yon fwa yon avyon dekole, yn fwa l apati de, ann di 500 mèt, ann pa menm di 500 mèt, ann di 10 mèt daltitid, depi avyon sa tonbe, li gen chans pou tout moun k anndan l mouri. Pa egzanp, n ap pran avyon Concorde la, se sa k ta pral fè, dènyeman, konpayi sa ke m te pale nou de, ki se te Concorde, ki te gen des avyon sipèsonik. Avyon sipèsonik se des avyon ki vole avèk yon vitès ki trè trè similè avèk vitès ke le son vwayaje dan lè. Bon brèf, moun ki fè optik ap konprann kisa m vle di a, sitou vitès de son dan lè. Moun ki te fè optik nan klas segond reto. E Ebyen se sa wi ki ta pral fè se yon avyon Concorde ki te vole nan li te nan yon nivo ann di pandan l pral dekole yo wè ke gon pwoblèm fòk yo desann avyon an men piske avyon an te gentan atenn yon vitès li pa ka kanpe ankò l oblije vole e de la etan avyon ta pral tonbe avyon Concorde sa de l Air France ta pral tonbe epi sa ta pral vin sa ta pral vin kontribye avèk chit konpayi m ap di konpayi ayeryèn Men ann di fabri, konpayi sa a ki li menm t ap fabrike avyon sa yo, se te yon konpayi ant, ant Lafrans e Langletè ki te fabrike avyon Concorde yo. Se te jis yon parantèz. Bon, brèf. Wi, FAA, li menm li te delege tout pouvwa ke l te genyen, l delege yo bay Boeing, pou Boeing non sèlman fabrike avyon an, men Boeing tou ap kontwole èske avyon an bon, èske avyon an reponn avèk nòm yo pou l vole ou non. Men byen si, ou jije pati, byen si, piske se ou menm k ap jije tèt ou, w ap toujou bay tèt ou rezon. Ebyen, sa ta pral vin rann ke avyon sa a, ki se Boeing 737 Max sa, ta pral vin gen anpil pwoblèm. Kote ke Donald Trump, a lepòk ke l te prezidan dèzetazini damerik, li ta pral deside li menm, li ta pral di ke avyon Boeing 737 Max yo p ap vole sou tout teritwa dèzetazini damerik. Donald Trump an pèsòn ta pral deklare ke li kanpe pou Boeing sa yo pa vole. Eske nou menm, e kesyon sa nou sot poze, eske OFNAC la gen tout kapasite sa yo pou l di tèl avyon p ap debake sou teritwa l? E si avyon an ap debake, kisa k pral pase? Kounye a tou, pral gen yon pwoblèm. Nan tout bagay sa yo, gen sa yo rele des avions poubelles, des avions interdits. Avyon poubèl yo, se des avions ki pa reponn avèk nòm yo. Se des avions ki tèlman ansyen, yo bon pou poubèl. Sa vle di yo bon pou jete yo nan poubèl paske yo tèlman ansyen, ou ankò yo pa respekte avèk nòm, yo pa resevwa des maintenances, eksetera. Yo oblije jete yo, ann di, yo prè pou yo jete yo nan poubèl ou ankò pou yo ale a la cassure. Ebyen kounye a la, èske OFNAC, li menm, ki responsab de l'aviation civile en Haïti, li kapab deside èske l ap fèmen espas ayeryen l lan pou, ann ta di Repiblik Dominikèn, yon sèten tan, avèk kesyon de kanal la, Repiblik Dominikèn te fèmen espas ayeryen l lan pou tout avyon k ap sot ann Ayiti, wi. Se sa k fè w ta pral jwenn, pa egzanp, Sunrise Airways pa t ap kapab vole, pa t kapab vole pou l pote moun ale an Repiblik Dominikèn, wi. Lè yon peyi di w li fèmen espas ayeryen l pou ou, sa vle di ou gen avyon ou ki pa kapab debake nan peyi sa a. Sendomeng fè l pou nou plizyè fwa. Pa egzanp, m ap raple nou nan kesyon de istwa kanal. Kanal ki t ap reyalize nan plèn Maribawo. Men èske OFNAC gen kapasite pou l fè l? Nou sonje nan kesyon de lè te gen kowonaviris, te gen yon avyon ki t ap debake, nou pa sonje kot moun yo t ap sòti, men yo t ap sòti nan peyi ki te deja enfekte avèk kowonaviris, kòm kwa ke OFNAC te di ke yo pa t vle moun sa yo desann paske avyon an te nan sitiyasyon dijans. Anpil fwa ou dwa fèmen espas ayeryen w pou yon peyi oubyen ou fèmen espas ayeryen w pou sèten avyon ke n kapab titre de avyon poubèl. Ebyen, nan sitiyasyon dijans, ou oblije aksepte avyon sa. Pa egzanp, avyon an lan detrès anlè a, yo di w ke, m kwè ke m te ekri yon tèks sou kont Facebook mwen, m te eksplike nou diferant faz de detrès ki genyen. Alò, diferant faz ki genyen lè yon avyon an difikilte. M ap gen pou m vin repale n de sa yo ankò nan live. Men ann fokis sou OFNAC. Èske OFNAC li menm, li gen ase de kapasite pou l kontwole espas ayeryèn ann Ayiti yo? Nou pa kwè sa. Nou pa kwè sa, nou pa kwè sa, nou pa kwè sa. Alò nou te rive sou kesyon OFNAC la, se paske nou t ap pale de FAA e Ozetazini Damerik, byen si, ki li menm ta pral delege pouvwa li yo bay Boeing ki ta pral konstwi des avions. Boeing fin konstwi avyon yo epi li menm ankò pral di èske l sètifye avyon sa yo, èske yo ka vole ou pa. Sa byen si, li t ap toujou di avyon yo ka vole. E kwè m pa vle ale twòp, kwè m pale de avyon poubèl yo plizoumwen, m ap gen pou m retounen sou sa. E pi, m sot pote presizyon pou nou tou sou kesyon avyon Concorde yo. Èske Boeing li menm, li rive nan yon sitiyasyon li chite? M kwè se te sa k te plizoumwen sijè a. Non, Boeing lwen de chute. Konpayi ayeryèn sa, nou konnen ki ta pral vin achte pa la, dans un temps. Li ta pral vin achte konpayi McDonnell Douglas, ki se nan, se premye fabrikan avyon ki te genyen, se youn nan premye fabrikan yo, McDonnell Douglas Ozetazini. E Boeing, gen anpil ensidan, anpil, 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 anpil ensidan ki pase. Men avyon Boeing yo toujou rete des avions sûrs. Sitou, sitou, si w pran le Boeing 777, 777, ou ankò Dreamliner. Le fameux Dreamliner, se konsa yo rele l. Se yon avyon ki trè sûr, avyon ki pote dè milyon de pasaje atravè le mond. Genyen Airbus li menm ki ap monte. E Embraer, Embraer ap fè anpil ti efò, men Embraer poko rive nan nivo ni Boeing ni Airbus. M te vle fè yon ti pale avèk nou, sitou, sitou sou ensidan sa ki sot pase nan peyi Lafrans, kote ke te genyen, byen si, de jèn, de jèn kwè de sizyèm ane fondamantal an Frans, je kwa, bon, edikasyon an, se pa tèlman domèn nou an Frans, se pa tèlman domèn nou. Wi, men yo ta pale de jèn de sizyèm, èske se sizyèm segondè, paske, èske nou sonje yon sèten tan nan edikasyon an Ayiti, nou te gen sa yo te rele sizyèm, senkyèm, katriyèm? Mwen menm, pa egzanp, m te fè sizyèm o Sant Alcibiade Pomerac. M te fè sizyèm, m te fè senkyèm, apre sa m te fè katriyèm. Men kounye a, ki pase setyèm ane fondamantal, uityèm ane fondamantal, e nou pral vin jwenn nouvo segondè. Nou gen pou n pale tout bagay, wi, nou p ap sèlman pale de teknoloji. Yon bon jou, n a gen pou n envite yon espesyalis. E m konnen n gen de zanmi espesyalis an edikasyon ki anba live la, ki de konsiltan ki kapab toujou, nou ka toujou vin sou sijè sa yo pi devan. Bon, brèf, se te jis yon parantèz. Wi, de elèv de sizyèm an Frans ki te genyen pwoblèm paske yo ta pral vwayaje, yo ta prale a Grès, epi de la etan, avyon an te vin bay pwoblèm paske kokpit la te fisire. Se sa k mennen, se tout sa yo ki mennen nou la. Nou te pale nou, byen si, de sitiyasyon sa. Boeing, de jou an jou, ki ap rankontre de difikilte, k ap rankontre de pwoblèm, e pwoblèm sa yo de jou an jou ap vin trè, trè, trè repetitif. E èske se chit de Boeing? Èske se chit tou de yon mons, yon jeyan? Nou pa kwè sa. Airbus ap kontinye monte. Menm jan, le premye jwen 2009, avèk aksidan du crash, bien sûr, du vol Rio-Paris, l'AF 447 de l'Air France, le vol Air France AF 447, anpil moun te vin pè monte avyon Air France yo, men pa la suite, nou ta pral vin wè ke, bien sûr, bien sûr, pa t gon pwoblèm vrèman, Airbus toujou rete yon avyon. Les avions d'Airbus, pardon, toujou rete des avions ki trè sûr. E menm jan jiska prezan nou ka di, avyon Boeing yo rete des avions ki trè sûr. Malgre, jiska prezan, nou gen des doutes sou Boeing 737 Max la. An gwo, se sa yo nou te vle pale nou de yo, de pati sa, de layewonotik, jodi a. Kòm m sot di nou talè a, ap gen pou nou retounen, pou nou, swa pou nou live oubyen pou nou fè de seri de videyo, pou nou kontinye pale nou de avyon, pou nou kontinye pale nou de teknoloji. Mwen trè si de pwochèn live m ap gen pou m fè ou ankò pwochèn videyo m ap gen pou m fè a, li pa oblije de ayewonotik, men m ap gen byen si pou m pale de teknoloji a son lòt pwen. Konsa tou l ta ka toujou teknoloji ki gen a wè avèk petèt dwa swa de misil nikleyè, ap gen pou n pale, nou pa p sèlman pale de avyasyon sivil, pale de Boeing, pale de Airbus. Men byen si, n ap gen pou n pale de avyasyon militè la tou, les inventions russes, les inventions françaises, les inventions américaines, anpil fwa avyon ki pote misil, e sitou les fameux bombardiers de la France, n ap gen pou n pale de yo. Byen si, n ap gen pou n pale de misil nikleyè yo tou, n ap gen pou n pale de tout sa yo. San bliye, nou p ap lese politik la tou, paske anpil nan nou menm k ap gade m la, nou konnen ke anpil live ke m fè, m toujou ap pale de politik. M pa vle fè live la two long, e m kwè n ap kanpe la. Bonjou, bonswa tout moun ki t ap swiv nou. Bonjou, bonswa tout moun ki deja pataje live la, ki jèm, ki kòmante. M ap gen pou m kontinye vin pale avèk nou de teknoloji. Jan m di nou li an, m p ap sèlman chita m ap pale de lavyasyon sivil, men m ap gen pou m pale de lavyasyon militè tou. Lavyasyon militè la gen anpil bagay ladan l. E, n ap gen pou n pale de bonb atomik yo. N ap gen pou n pale de misil sipèsonik. N ap gen pou n pale de pòt avyon. N ap gen pou n pale de yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt sijè. Ou menm, sijè sa yo enterese w, ou menm ayewonotik enterese w, n ap toujou mande w kontinye swiv nou. Mèsi avèk Nito ki te voye definisyon OFNAC pou nou, Office National de l'Aviation Civile. Wi. E sa, OFNAC Ayiti, se li menm ki responsab de avyasyon sivil kounye a. Ayiti pa gen kesyon avyasyon militè. Avyasyon militè la, se yon bagay ki trè konplike. N ap gen pou n pale de tout sa yo. Bonjou, bonswa tout moun. Mèsi paske w t anba live la. E mèsi paske ou t ap swiv nou. Ou menm ke ayewonotik, ou menm ke teknoloji a, l enterese w, m mande w kontinye swiv nou. E ou menm ke politik la enterese w, paske n ap kontinye. N ap gen pou n vin pale de politik tou. Nou gen yon nouvo premye minis ki se Garry Conille, ke konsèy prezidansyèl la, li menm li.